depi granm maten, bwè kleren, fimen, epi lè fini vin mande moun sekou pran lagè, pa vre? Kòman gad figi m pa konsa? Sa sa vle di? M pa konn wè w sou YouTube, m pa konn wè w sou Facebook, menm nan rèv mwen m poko wè w. Monchè, efase w devan m nan tande mesye. Kòm yo di nan lavi, kèlkeswa moun ki gen pwoblèm nan fò pa nou pou bay. Bay kòb la non, m gen sèlman 150 goud la non. Eseye jere sa tande. Mèsi frè m. Ya, men pa gen pwoblèm. Ou pa pran kòb sa non? Ya. Anben ok, ban m ale. Ya, bay mwen, fè pridan. Dakò frè m. Kèt mesye. Mwen dat m sou fucking rezo sa mesye. Pa janm jwenn anyen. Mesye, ti jèn pa gen chans menm. Kèt poko poko sa sa ye la. Kèt mesye, gad yon òf danplwa mesye. Kèt, dat m fin lekòl mesye m chita m pa fè anyen. Ah, genlè fò m deplase la pi vit posib wi. Paske sa ki la? Anfòm wi pati. Pwoblèm ki la, kòman ou kapab ede m la? Ki pwoblèm? Silvouplè, 100 goud sèlman m bezwen nan men w la menm pou m peye moto paske m bliye bous mwen lè travay mwen rive m pa ka ale. Kèt baz, m pap ba w manti atis. Wè sèl 500 goud mwen atis. Wè li, li pou lanmò, li pou maladi. Menm 5 goud m pa ka retire ladan l. Sèl 500 goud sèlman m bezwen ladan l. Kèt mesye. M genlè tande w pa konprann. M pa ka retire menm 5 goud ladan l. Kilè travay la rive sou mwen? Kèt. Ayisyen sa yo gen kou fou. Men pa gen pwoblèm. Ooh Jezi, jodi a genlè jou chans mwen ye mesye. Pa t konnen m ap chache yon travay. Gade yon òf danplwa, genlè fò l postile petèt m ta jwenn chans mwen. Mèsi Senyè. Ooh mèsi plis papa. Ah, pou ti sa m pa ka kalifye pou li la. Yo mande pou onèt, pou gen espri de pataj, pou saj. Ah, m deja bon nan sa. Mèsi wi Jezi. Jounen m kòmanse bèl jodi a. Gade yon jou chans mwen trouve la mesye. Dat m chache tout bagay sa. Mèsi. Bonswa bèl madam. Silvouplè ou kapab ede m? M pa konn sa w genyen non, kòkòt di m. M pral travay la, m bliye bous mwen la, lè travay mwen rive si m pa jwenn 100 goud m ap mande w m ta peye moto m prale. M mande w bagay. Kote w soti granm maten sa w vin gate san mwen? Nan sitiyasyon m ye la. Nan ki sitiyasyon ou ye? M pa gen kòb nan pòch mwen. Abitid nou leve, leve granm maten, bwè kleren, fimen, epi lè fini vin mande moun 100 goud nan lagè, pa vre? Kòman gad figi m pa konsa? Sa sa vle di? M pa konn wè w sou YouTube, m pa konn wè w sou Facebook, menm nan rèv mwen m poko wè w. Monchè, efase w devan m nan tande mesye. Disparèt ou devan m nan. Sa sot kote w soti granm maten sa vin gate san m la. Oh! Gade yon òf danplwa mesye, pou dat ti jèn ap pase mizè la menn. Bon, m gentan rive lakay la, m chanje may, m a gad si m ka jwenn yon pase mi anba mesye. Gèt mesye! Lè w prese a menn, e lè sa pou tout bagay nan kò w menn. Sa k pase l la menn? Gèt mesye! Lè w prese a menn, e lè sa pou bagay la ba w tout pwoblèm menn. M ap fini vre mesye! Mwen menm pou m bloke pou sa vre. Frè pa m sa k gen la? Ou anfòm wi papa. Se lè w gen gwo pwoblèm la wi. Monchè, yon enòm pwoblèm la, moto sa k ap ban m pwoblèm la. Bon, pwoblèm gen anpil rèd ke moto sa la. Travay mwen travay la, m peye moto, m pa gon dola nan pòch mwen. 20 dola m bezwen sèlman m peye moto paske m tèlman bloke la. Chak moun vin la, moun ap fè m malonèt paske m tèlman wont, m ap mache depi talè a nan wout la, m pa ka jwenn yon moto pou m al travay. Sèl ou menm ki kapab ede m. Kòm yo di nan lavi, kèlkeswa moun ki gen pwoblèm nan fò pa nou pou yo bay. Bay kòb la non, m gen sèlman 150 goud la non. Eseye jere sa tande. Mèsi frè. Ya, men pa gen pwoblèm. Ou pa pran kòb sa non? Ya. Anben ok, ban m ale. Ya, bay mwen, fè pridan. Dakò frè. Ou menm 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 menm. Ou fè w janm lage la sa la menm. Ah gade lè l ye, gade lè l ye m gentan vin la, m ranje tout bagay, men lè l ye patwon poko vini. Si e te mwen la, t ap gen pil pale anpil la si se mwen. Renmen lè l ye. Ou patwon kòman l ye? Yo, sa pa nan abitid ou non, m wè w vin an reta jodi a, sa k pase? Monchè m vrèman dezole, men m te bliye bous mwen, lè pou mwen tounen pran l, sa tèlman ban m difikilte, pa gen kòb moto, m t ap pran moto pou m travay la. Ouh, mèsi Senyè pou sa k rive m jodi a, fè m rive anbyen nan travay la. Mèsi. Bonswa madam, kòman m ka ede w? Silvouplè, kote m te sou entènèt la, mwen wè lage yon òf donpwa pou antrepriz la. Donk, m vin pati entèvyou pou wè si m te kapab kalifye pou pòs la, paske m vrèman bezwen sa. E padon, eskize m wi. E gen yon moun ki deyò a ki te postile, li poko janm nan pòte la. Wi, fè l antre.